bonsoir, se zanmi nou Sendy, sa kap fèt? Bon, jodi a m vin pale avèk nou sou Ayisyen ki pa vle pale kreyòl ouswa ki wont pou yo pale kreyòl. M pa konnen ki pwoblèm yo. Ou rankontre yon moun nan lari an, ou adrese l an kreyòl, paske w konnen nou tout konn fòm tèt lòt. Depi se yon Ayisyen, w di, Hum! Sa se yon Ayisyen. Nou tout konnen. Ou konprann, ou adrese moun nan kreyòl, li la, selon lòt lang l ap reponn ou, swa anglè ou swa franse. Men poukisa? Mwen adrese w an kreyòl, ou konn pale kreyòl. Men poukisa w pa ka pale kreyòl ansanm avè m? Ayisyen gen sa pou defo. Mezanmi, nou sipoze kite defo sa a. Lang matènèl nou, se kreyòl. Nou sipoze pale kreyòl. Nou pa sipoze wont de lang nan, se yon lang li ye. Ok, nou pale fransè, nou pale anglè, nou pale kreyòl, sa fè 3 lang. Ok? Nou sipoze bay kreyòl la enpòtans, mwen nou pa vle bay kreyòl la enpòtans, nou toujou gen foli. Dèfwa moun nan pa menm ka pale anglè a byen menm, li pa menm ka pale fransè a menm, menm, li pa menm gen yon bon diksyon, l ap pran pòz pale, pale, chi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 . Oh oh, nou twò bouji mezanmi. Oh, kounye a gon pakèt ti zwit zwit nan lari an, pou yo pa vle pale kreyòl. Men ki pwoblèm nou? E pa Ayisyen nou ye? Se Ayisyen nou ye, nou konn pale kreyòl. Poukisa pòz lan la a? Se sa m renmen avèk panyòl yo. Lè w rankontre yon panyòl rankontre yon panyòl parèy li, lè a wè a lòt gade Spanish tonbe. Pase yo fier de lang yo a. Gade, ou konnen moun sa yo pale byen fò. Gade, yo pran lari an pou yo. Men poukisa nou menm Ayisyen, nou pa konsa? Nou konn rankontre de twa blan nan lari an, ou lòt nasyon, yo konnen se Ayisyen w ye, y ap eseye pale de twa ti mo an kreyòl yo genyen, y ap eseye pou yo pale l avè w. E ou menm Ayisyen, ou jwenn yon Ayisyen parèy ou, ou pa menm vle pale kreyòl ansanm avè l, ou pa menm vle reponn li an kreyòl. Men poukisa? Se enbesilite. Ok? Nou sipoze pale lang nan mezanmi. Gen moun menm timoun yo, yo pa vle pale lang nan, yo pa montre timoun yo pale kreyòl. Men si pitit ou se fransè l pale, si l pale kreyòl, sa fè l 2 lang wi. Si l pale anglè, sa fè 3 lang. Moutre timoun yo pale kreyòl. Ok, kreyòl la se yon bèl lang li ye. Moutre timoun nan de kilti peyi li. Ayiti se yon bèl peyi, menm lè vre nan televizyon nan peyi etranje kote nou ye. Ok? Depi y ap montre w Ayiti, se kote kochon ap manje fatra, se la yo toujou montre w, kote ki gen labou, lan vye mache yo. Yo pa janm montre w bèl kote, kote k rele Ayiti. Gen island Ayiti tou. Ok, bèl kote, menm jan tout moun son Jamaica, Jamaica, Bahamas, se sesi, se sela. Gen bèl sa yo tou Ayiti. Men yo pap montre w yo, yo menm yo al ladan l. Yo pap montre w yo ou menm pou yo dekouraje w pou pa al nan peyi an. Yo menm menm pou yo al. M konn moute avyon mezanmi pandan 2 3 fwa m al Ayiti. Ok, lè m moute avyon an, pi fò moun nan avyon an se blan wi. Y al bwè kòb yo. Ou menm menm y ap montre w vye imaj de peyi w. Mezanmi li lè pou nou kite defo. Se ayisyen nou ye pa wont pou n di moun se ayisyen nou ye. Se kreyòl nou pale fò nou ka fyè de lang nou pale a mezanmi se ayisyen nou ye kòm mwen di nou. Moutre timoun yo pale kreyòl. Gen timoun, timoun nan pa menm ka pale kreyòl. Ki jan fè l pa pale kreyòl? Se pa ayisyen w ye, ou sipoze moutre timoun nan pale kreyòl. Ok? Pa wont de peyi nou. Pa wont de lang nou. Ok mezanmi. On lè m rankontre yon blan avèk yon kouzen m. Nou te lan Queens, ok? Lan Jamaica Avenue, lan library an. Ok? Lan bibliyotèk. M vini pou m di yon bagay de mesye a. Apre sa, mesye an parèt sou nou, l di nou konsa. Se Ayisyen nou ye? Kounye a mesye a kòmanse ap pale kreyòl ansanm avè nou. Li fyè! Kounye a nou kòmanse poze l kesyon, bagay sa, li di wi, li te fè konbyen tan Ayiti, li pale kreyòl trè byen, trè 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 byen. M genyen nan travay mwen an tou, m gen de twa kiben, ou konprann, nan travay lan. Ou wè moun yo, wè ti mo yo konnen an kreyòl lan, y ap eseye pale l. Men ou menm, ou refize pale kreyòl. Mezanmi, vye tenten sa, fò nou kite mès sa, fò nou kite defo sa. Li pa bon, li pa bon, fyè de kote nou sòti, fyè de peyi nou. Ok, se sa m te gen pou nou jodi an. Ok, pa bliye pou nou like, ok, pou nou share, pa bliye pou nou subscribe, ok. E si nou gon comment, please, m bezwen tande nou, mesye a medam yo. Ok, pataje, nou sipoze pataje, ou konprann, pou nou kenbe konvèsasyon an. Alright, so m a wè nou lan next video an. Bye.